Sa w panse de mizik a Wendyy a, man? Chè, mwen dòmi anpil. Mizik la fre, man. Yo, pa de bri ki pa gen sou rezo sosyo, non, man. Ah, li klasik anpil. Pa de bri, pa de moun ki pa pale de li menm, non, man. Menm mwen m te vle lage youn la tou. Chè! Yo, man. Yo, m te vle lage youn la tou. Eski jan w pral kòmanse mizik la bay mwen, m ka ba w kèk ti bagay? Monchè, mwen konnen. Lage, lage mwen. Hein? Lage ti bagay mwen. Mwen konnen, ba, sou ki stil ou vle m ba w li? Nenpòt stil la. Cheri, ou konnen m renmen w, avè w m vle fè tout vi m, m ap kenbe men w, ey. Sa va bon? Chè, ou byen lage. Sa va? Monchè, mwen konn atis ki la, man. Bon, m te gon ti bagay tou. Kijan l ye? M te ka di, yo, fanm pa m nan chè, chak jou m leve m ap ba li love, li ka rele m Master Love, mesye dam yo ka bon love. Sa nòmal! Sa klasik! Nòmal, wi, man. Pa, se di w n ap prepare mizik la. Pa pale fò. Ya, pa pale fò. Poze. Yo, li frape, wi, man. Ban m yon ti bagay ankò, ban m yon ti bagay ankò. Yon ti bagay? Ya. Tankou la, bon mwen. Yo, depi piti rap la nan sanm, se pou sa yo menm yo jete, se pou sa m ap rete, menm si pa A gen la menm. Poze menm. E pa pa bagay yo menm. Yo menm. Poze non, poze. Yo, Adje, poukisa w tcheke nou? Misye vin la konnen gon bagay ki tonbe. Wi, misye pa renmen tcheke nou. Sa k fè w tcheke nou la menm? Nèg, ya fè m pa renmen tcheke nou. Bwason pote pou nou oubyen se kèk bagay ki gen? Ou konnen tout bagay nou ka jere pou ou, monchè. Menm ka jere yon ti bagay, men a bwason. Ann pale non, ann pale. Kite misye pale. Yo, yon fanm m gen menn. Tout sa m di fanm nan menn, li pa janm kwè non, nèg. Fanm nan pa vle kwè nan ou? Non, li di konsa, w pita kwè tankou sèl si te ka jwenn yon zanmanm epi pi man esplike l menn. Bon, konnen nou ka jere ti bagay sa, nou ka jere sa. Oh, wi, monchè. Sèlman, ti Ti bannann, ti bannann. M ap jere w li menn. Kach wi. Se sa k pale anvan, papa. Jere m pou m wè sa ye, epi vin ak fanm lan, epi n ap tow tow. Se nou menn, wi menn. Se nou menn kado love la. Rale vit non, rale vit non. Rale vit monchè. Kilè misye pare kò m epi y ap chache m. Rale vit, rale vit. Shit man. Yo, men li menn. Yo, pa gen pwoblèm non menn. Yo, Kado, Kado, may tcheke fanm nan menn, may tcheke fanm nan non menn. May chache. Ya. Mezanmi! Ya. Panel on the beat. Wè cheri, men nèg yo m t ap di w la, ou pa janm kwè nan mwen, men nèg yo m t ap di w la, nèg yo ap eksplike tout bagay. Ah, e mennaj ou a sa menm? Wi menn, se li m t ap di w la. Nou pral jere w monchè. Men, cheri, m ap tann ou la, nèg yo ap pale avè w. N ap jere w. Eksplike m on pe de ti Magdo paske kòm li toujou ap di. Se sa w di. Fon ti chita pou chita pou nou rakonte w enpe de miche. Kisa w vle nou esplike w de ti Magdo? Mwen sa m ta renmen konnen, èske li pa gen lòt fi sou li? Se pou lòt fi, miche pa gen lòt fi sou ou menm menm. Paske miche, miche se yon nèg pa gen fanm ki ka ret ak li. Si w wè miche ak yon fanm la, ou ka wè jodi a ansanm demen si Dye vle fanm lan gentan kite ak miche. Miche pa gen lòt fi sou ou menm. Miche pa gen lòt fi sou ou menm menm. M pa konprann kijan ou di konsa ke li pa gen lòt fi ki ka ret ansanm avè l. Kòman sa ye? Paske miche pa janm ka gen fi k ret avè l. Ou wè jodi a avè yon fi ou gentan kite l. Ou wè miche wè la? Ou pa swiv swiv dwèt ay pou wè jan dwèt ay long. Miche se nèg, depi ou wè miche pase nan zòn nan la, tout moun konn si ap veye si pòt a ou pa ouvè, bagay si bagay pou miche pa vòlè. Loko, genlè pa fè ijyèn pou li non. Genlè pa fè ijyèn pou misye, menm jan m wè fason m wè misye a menm. Yo, m pa ka esplike. Paske, wè, kòm m te fè 3 mwa yon kote, bagay, m pa konnen sa k te pase nan 3 mwa sa yo. Ou te la avè l, ou ka wè sa k te pase nan 3 mwa sa yo. Lòt jou, lè misye pran bat li la mesye. Li pise pa Genlè piti ap byen voye m moute pase kado love wi man shit genlè ap pre. M ka bon nan fanm nan eh. Ki pi rèd la? Sa ki pi gwo bout tonton koze a? Misye gon gwo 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 boksè a wi. Li pa janm chanje menm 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 menm. Se veye pran boksè a tòde pou wè. Ap tou fè l. Ou wè si misye ta voye anlè, y ap tou fè pa. Gon bagay. Mezanmi, gon bagay ki pi mal ankò. Lè m pa t la, ou gen zafè. Misye fè on bagay. Ou konnen grann a misye? Ou konnen pa gen dan e fo dan li mete. Mezanmi. Fo dan li mete. Bonjou pou dalèt. Kras pou dalèt yo. Kounye a ou vin se nan pwen fo dan. Kounye a li mete tranpe. Misye pa t lè niche yo, lè souse yo. Misye wi. Di m anpil pawòl la, m pa fin kwè de pawòl nou di la non. Èske m gen dwa mande Ti Madjo? Sa vle di, ou panse manti nou t ap ba w? Oh, mande Ti Madjo pou wè. Mande pou wè. Nou pa janm bay manti non. Mande pou wè. Ti Madjo, èske se vre? Wi cheri, tout sa yo se vre, paske w konnen ti mesye sa yo konn bay manti. Bonjou ou bonswa sa depan de lè nap gade videyo sa se te atis ti mama official nou di yon gran mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la e a tout moun ki pral abòne avèk chanèl abòne avèk chanèl la patajel menm jan wap jwenn bon ti videyo pou fè w ri patajel pou yon lòt moun ka ri menm jan avèw deja yon gran mèsi a tout moun ki fè sa e nap jwenn anpil lòt bèl atis, atis ti magdo, atis.